Bonjour, bonsoir. Bon, m pa konn kilè n ap gad videyo a. Jodi a nou pral wè kòman nou ka fè pou n siprime e pou n li yon mesaj ke yo te siprime sou WhatsApp. Bon, jis anvan n kòmanse, m ap mande nou pou n abòne a chanèl la, pou n ka jwenn plis videyo. Anvan w kòmanse, w ap gen pou telechaje yon aplikasyon ki rele ViewDelete. M ap mete l nan deskripsyon videyo a pou n ka telechaje l. Ok, n ap bezwen pou n aktive l. N ap bezwen pou n aktive l. La, n ap bezwen sèl WhatsApp, n ap jis klike la, si pa egzanp li pa aktive, w ap wè l konsa. Men n ap bezwen pou n aktive l la. La, l aktive. W ap klike sou next. Pou close li. Pou kounya la, l aktive. Aktive la, bon, nou jwenn nou pa gen anyen la. Ok. N ap bezwen pou n ta jwenn yon mesaj. Ok. Donk, kòm e de WhatsApp mwen genyen, m ap fè l pou n ka wè. N ap voye mesaj bay lòt kont mwen genyen an. Ok, m kwè se, ok, m kwè se sa. M ap fè l deja. M ap voye yon mesaj, m ap siprime l. Ok, ok, ok. La, m voye l ale. La, mesaj la ale. E m ap siprime mesaj sa. Se sa. N ap siprime l. Nou siprime l. Ok. Imedyatman w al gade la, n ale. Ale sou lòt WhatsApp la. La, nou wè yo met mesaj siprime. Yo se mesaj a été supprimé. Nou al gade. Si n ale sou sa aplikasyon an, n ap gade, nou prale nan chat. La. Men sa m te di a. Vini. Gade la, nou wè l. Vini, je suis la guerre. Sa se te yon manyè m t ap montre nou kòman pou n li yon mesaj ke yon moun siprime sou WhatsApp. Donk, m ap mande nou pou n abòne nan chanèl la pou plis videyo.